Bonjou, bonswa, kòm nou konnen l deja, mwen se Alisha Berlanda. Bon, ou konnen fò nou fè ti enteresant. Jodi an, mwen tounen pou ou avèk yon lòt bèl videyo, yon bèl sijè. Sijè m vin pale jodi an, se relasyon long distance. Gen pou anpil moun, depi fi a oubyen gason an di l li p ap la, li ap vwayaje, imedyatman, menm moman l di l sa, nan lespri moun sa a, li gentan pa avè l ankò. Relasyon long distans, li yon pwazon, an menm tan li se yon medikaman pou gerizon. E m ap kòmanse pou m di w ke baz yon relasyon long distans li pa ni 2 ni 3 bagay, se kominikasyon. Aprè kominikasyon an, ou gen pou jwenn kredibilite oubyen konfyans, e aprè sa ou sipoze genyen pasyans. San sa yo, relasyon long distans ou ye ladann nan oubyen ou gen pou ladann nan, li p ap mache. E avan ou antre nan yon relasyon long distans, ou dwe poze tèt ou kesyon dabò. Èske ou prè pou eksperyans sa ou pral fè an? Èske l ap bon pou ou? Èske l p ap bon pou ou? Paske fò nou pa bliye ke gen moun ki pa ka fè 3 jou oubyen gen moun ki pa ka fè yon semèn pou l pa plimen. Ni fi, ni gason. Donk, si toulè 2 moun sa yo te gentan gate, ou pa la, se sur ke si moun sa pa gen fyèl, ou konprann, bon fyèl lan, pou l bwè bon asosi oubyen pou l mande Bondye pou l frèt bagay la pou li, pou l mete glas sou li, moun sa p ap ka rete, l ap oblije twonpe w e lè sa li pral ba w pwoblèm. Avan, fò w poze tèt ou kesyon pou di ke èske w prè? Èske m ap kapab? Paske anpil fwa nou konn fè fo pwomès. Anpil fwa nou fè fo pwomès. E lè nou fè l konsa, nou vin pa gen kredibilite nan zye lòt moun e oubyen nan zye patnè nou an. E dezyèmman, anvan moun sa yo separe, yo dwe chita pou yo pale, pou yo di ke men sa ki genyen, men sa ki pa genyen. Paske kominikasyon se youn nan pwen enpòtan, baz solid relasyon long distans. Mwen, m pase pa relasyon long distans deja, donk mwen konn sa m ap di w lan. Li pa dous, li gen gou anmè, konsa tou li gen gou sikre. Paske ou oblije pale avèk moun nan chak jou, ou oblije pale avè l prèske chak minit pou konn kisa l ap fè ak kisa l p ap fè. E relasyon long distans pèmèt nou tou, lè moun sa chanje avèk nou, nou konprann li. Paske lè nou de an vin rete konekte, ou konn lè moun nan al travay, ou konn lè l sot travay, ou konn lè l manje, ou konn lè l p ap manje, ou konn lè l al lekòl, ou konn lè l pa al lekòl, vin twouve de nos jours gen afè videyo. Donk ou prezan nan vi moun nan menm si ke ou lwen. Pa bliye tou, gen anpil relasyon ki long distans ki mache pi byen pase yon relasyon ke tou lè 2 moun yo menm kote. E long distans sa pral pèmèt ou tou ki kantite oubyen ki lajè, ki dimansyon lanmou ou gen pou moun sa. Lè sa, lè w fache avè l ou pral wè ke si l fè efè sou w, si l pa fè efè sou w. Si w pa tande l, èske sa fè w byen, èske sa pa fè w byen, èske lespri w pa preokipe pou di waw li te sipoze rele m, kòman fè ke l pa rele m? Telefòn li pa gen chaj, li ansanm avèk yon lòt fanm, li ansanm avèk yon lòt nèg, sa k pase, sa pa dwe fèt. M ap di w ke ou sipoze gen kredibilite, ou sipoze gen pasyans. Mwen di Bondye mèsi paske relasyon long distans mwen an reyisi gras ak Bondye nan syèl lan 1, gras ak lanmou nou gen youn pou lòt, gras ak kominikasyon, gras ak respè e gras ak pasyans. San sa yo, ou p ap fè wonn pòt. Pa wè entèl te nan yon relasyon long distans pa l lan pa reyisi, ou menm pou kite pa w lan pou l pa reyisi, pou fè kòmsi rien n'était, ou pa fè anyen depann de ou menm, paske lanmou an swa li mande sakrifis. Si ke patnè w lan sousye de ou, si ke patnè w lan toujou ap rele w, si ke patnè w lan toujou bezwen gen nouvèl ou, ou menm fò w fè de mèm pou li. Pou si tout fwa lanmou an fayi, pou gentan wè ke sa k fè sa, oubyen pou gentan sou men w pou konnen ke patnè sa pa p ret ansanm avè w, se swa li gentan chwazi yon lòt wout li fè, oubyen li pa, oubyen li deside rete tann ou. Ou dwe aprann de leson sa pou w pa pran menm sa ou pa t konnen nan lòt relasyon oubyen nan lavi repete nan lavi w. Paske nou konn kite echèk yon moun fè enpak sou nou. Nou konn kite yon echèk pa w nan vi kounya fè enpak sou tout rès vi w ki pa ta dwe konsa. Men chak moun gen emosyon pa yo, chak moun aji l yon fason. Mwen menm mwen ka pran sa m fè l fè leson, mwen pouse pou pi devan, ou menm ou ka fè l fè leson, ou mete dèyè w chita yon kote ou pa fè ni yon pa devan, ni yon pa adwat, ni yon pa dèyè. M ap di w ke relasyon long distans dwe gen kominikasyon, nou youn dwe sansib pou lòt, nou youn dwe renmen lòt, nou youn dwe gen respè pou lòt e nou youn dwe gen pasyans. Pa fè fo pwomès, pa fè pwomès ou konnen w pa ka kenbe, pa fè pwomès ou konnen lè l fin ale ou p ap ka sipòte pou fè l plezi, di sa k nan kè w lan, di sa w santi an. Li di w ke mwen p ap la, di l bon cheri, mwen menm mwen p ap kapab Paske mwen toujou vle pou mennaj mwen bò kote m. Se pa yon mal ki gen nan sa. Chak moun gen desizyon pa yo, chak moun gen, chak moun pran desizyon ki bon pou yo e chak moun gen opinyon pa yo nan lavi an sou chak pwen ki genyen sa n te ka di nan desizyon. Ou pa ka fè l, di cheri mwen pa kapab. Certes, ou pral chache yon lavi miyò, men mwen menm, mwen pap ka rete tann ou, dayè m pa konn konbyen tan w ap fè, dayè m pa konn pou konbyen tan m la, m pap ka rete tann ou, donk ou mèt mache pòs ou, mwen menm m ap mache pòs mwen, nou toulède fè yon bò. Pousantaj pasyans lan ki pou fè ke lanmou sa, relasyon sa, reyisi pou li ale pi devan. M ap di w sou non relasyon long distans, pran pasyans e gade pou wè moun ki ansanm avè w lan èske nou ka fè wout la ansanm. Imedyatman ke ou pa ka fè wout la ansanm, se preferab ou di l sa. Paske prefere 20 renmen kraze, men yon maryaj pa kraze. Lè w marye, ou marye pou letènite. Toutotan w ka fè eksperyans, ou poko marye, se byen. Men lè w marye, ou sipoze konnen ke ak moun w ap marye an, se moun sa ke ou renmen e ou prè pou fè wout la ansanm avè l, kit wout lan long, kit wout la kout. Kit wout lan long, kit wout lan kout, kit wout lan gen gou anmè, kit wout lan gen gou sikre. Aprann konnen ki moun ou ye, aprann konnen ki sa w vle nan lavi, aprann konnen ki sa lòt moun ki nan vi w lan vle nan lavi l tou. Paske youn pa ka enpeche lòt swiv rèv yo e youn pa ka enpeche lòt renmen e youn pa ka enpeche youn renmen lòt depi gen lanmou. Bon, se videyo sa m te pote pou ou, pou m di w ke si w ladann pran kouraj e si w poko ladann lè ou ta gen pou ladann, poze tèt ou kesyon pou wè èske w ap kapab. Paske ou wè jodi, ou pa konn demen. Ou ka di se li k ap fè l tandike ou wè sitiyasyon lavi vin fè ke se ou ki fè l. Aprann gen respè pou tèt nou, aprann konnen, aprann kenbe pwomès ke nou kapab fè. Se te zanmi paw Alisha, n ap rewè nan yon pwochen videyo. Pa bliye abòne, pataje, kòmante e randevou kase pou yon lòt pwochen videyo.